se Pòtoprens lè n ap gade videyo. E kite m avan sa m pral di a, kite m salye zanmi pa m, e ki se Kimberly. Epi nou gen Jonas, konprann? E nou gen de lòt ankò, wi, bon. M pa ka fin site tout ansyen abòne yo. E nouvo abòne yo tou. Menm si nouvo abòne yo ke m poko konn non yo, men kanmenm, m konnen yo, men yo pa fè m santi yo la. Bon, sa ke mwen vin di nou, e mwen wè gen yon ti chanjman ki fèt sou chanèl la. M vrèman kontan e m pa ka pa monte pou m vin di nou anpil mèsi. E fòk nou kontinye pou nou fè kè m kontan. E m ap fè kè nou kontan. E pandansetan, nou otomatikman chanjman fèt, m fè yon chanjman tou. Ok? Pandansetan m fè chanjman tou, sa vle di ke nou ban m, nou fè m wè nou pataje chanèl la avèk de twa kamarad nou, zanmi nou, epi m wè abòne yo ap monte. La m fè yon kout plim. Lè m di yon kout plim la, li pa tchek fè non, sa vle di ke ou konnen. Lè enjenyè, depi se enjenyè ou ye, gon fason pou fè plan. Ou konprann? E mwen fè yon fason kanmenm, m lage yon loto nan fal nou. Pim! Sot nan 2 a la, dega. E bon, m te pwomèt nou sa. Pandansetan m te pwomèt nou sa ke e m pa sou foulay. E m kwè ke ansyen abòne m yo, ke m konnen yo kapab di sa. Depi ou wè m di yon bagay, se konfime. Ou konprann sa m vle di nou an? E sa ke m gen pou m di nou, ke jounen jodi a, ke ankouraje m, ankouraje m, ankouraje m, ankouraje m ankò, jan ke wè m ap di nou an, pou nou fè m avanse avèk chanèl la. Se nou pou nou fè m avanse. Plis ke n ap pataje chanèl la, m jwenn plis abòne, plis sa m ap ankouraje pou m ba nou e de bagay, pou m pote de bagay pou nou. Ou konprann sa m vle di nou an? E pou plis ke m kapab di nou, eskize m, e pa bliye, m te di nou pou fen novanm, pou rive 24 desanm, m bay 4 maryaj. 4 maryaj, 4 loto 4. Ou konprann? E m gentan sou 2. Pandansetan m ap di w sa, m sou 2. Ok? Pandansetan m sou 2. Men, konsa tou m ka fin bay li anvan 24 desanm. Konsa tou, li ka plis tou. Sa pral depan. Sa pral depan, se nou pou nou fè l. Pandansetan ke nou ede m pataje chanèl la, se konsa tou, m ap lage bwa kale nan mouda nou. Ou konprann? E pa nan mouda nou, nan mouda bòlèt la. Sa vle di ke nou pa arive di ke nou fò, non. Nou pa di nou fò, nou pa di nou pi fò sou rezo a tou. Ou konprann? Nou pa di ke nou plis konnen, gen moun ki pi fò pase m. Ou konprann, mwen m pa fò. Sa vle di ke m toujou di ke yon moun pa amatè tchèk. Ou konprann? M ka jis wè yon boul sòti. Pandansetan ke si m pa fè yon rèv, m ka wè yon boul sòti. Pandansetan m wè boul la sòti a, epi m di kèt, e boul sa konn pote tèl boul dèyè l. Epi m ka jistifye l, epi m ka balanse l, epi m fè evalyasyon, epi m wè li, m ka pote l. Ou konprann, lè m pa fè rèv, lè m mal dòmi, lè m ap panse, ou konprann tou, e tou lè m grangou, ou konprann sa m vle di nou an, m ka rive pa vini avèk, m pa fè rèv, m ta vini avèk boul. Men, otomatik m pa fè rèv, m gen kote pou m kapab rale yon grenn boul, yon de grenn boul nan maryaj pou m bay sou chanèl la. Ou konprann? M plis aktive rèv mwen sou chanèl la, pase yon boul ke m bay. M kapab rale de yon boul kapab. M konn fè yon rèv, epi pandansetan ke m fè rèv la, epi boul ki te soti nan sware yo, epi m al fè evalyasyon avèk yo, li vin tonbe sou rèv la, lè konsa, m gen plis chans pou m pote l. Ok? Epi pandansetan ke m ap di nou sa, e nou kontinye pataje chanèl la, ou konprann? Kontinye pataje chanèl la, epi pou plis moun kapab abòne pou mwen, silvouplè. Pandansetan ke n ap gade ke mwen menm m pa, m di nou sa deja, e jiske m ap pote en de kichòy pou nou nan moman. Moman, m di nou m ap pote de kichòy pou nou. M di nou toujou fokis, m te di nou fokis sou maryaj yo. Paske m te pwomèt nou m ap ba nou 4 maryaj. Pandan 4 maryaj la m ap ba nou an, m gentan sou 2. E konsa l ka plis. Sa m di nou plis fokis. Lè m di nou plis fokis, se pa di m pa di nou pa jwe boul la, non. Nou ka toujou jwe e boul yo. Men maryaj yo, m konnen gen moun ki pa gen posiblite pou yo ta kapab jwe ni maryaj yo, ni loto yo, ni boul yo. Ok, men fason ou kapab degaje w. Ou konprann, jis m pa ba moun obligasyon, men tout sa, ti obligasyon m ka bay yon moun, se pataje chanèl la. Li pa koute w yon goud. Bon, yon moun ou te mèt fè milyon ven sou chanèl la, m pa mande w. Ou konprann, men tout sa m ap mande w se like, ou konprann, abòne. Se sa ke m ap mande w, epi pataje l avèk yon lòt moun ki kapab jwenn opòtinite sa. Anyen ankò. Ou konn sa m vle di nou an? Silvouplè, se sa ke m ap mande nou. Konsa ke nou pa vin pou nou rete, ke pandan se tan nou pa vin pou nou rete a, nou gon fredi nan kò nou la ki nenpòt a konbyen degre. Pandan se tan m ap pale a la, ou konprann? Fredi a la vrèman, vrèman egzajere nan kò nou la. Kanmenm w ap wè m gen bone, m te gen yon lòt djakèt sou mwen, m te gen yon bandwòl pase nan kò m. Bon, se kay la ke m fè yon ti chofe epi m retire, m retire enpe, jiske m kapab di nou. E bon, m pa vin rete ke m ap salye, kòm m te gentan salye lòt ti zanmi m yo, lòt ti kamarad mwen yo, ou konprann sa m vle di, lòt blòdè m yo, ou konprann? Epi tou, tout sa ke m pa salye, an retou, m ap retounen, m ap vin ba nou lòt love la. Ok? Ke m pa rete, ke timoun, n ap wè nan yon lòt videyo. Pow!